Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Bon, jan ke nou kapab wè l lan, sa vle di mwen retounen ankò pou yon lòt videyo sou chanèl la. M panse nan videyo sa, se yon videyo ke mwen vin fè swivi sou lòt videyo ke mwen te mete dènyèman. Sa vle di ke kote nan videyo sa, kote mwen te pale de tansyon, kòman tansyon t ap dewoule antre imigran ondirasyen avèk sòlda meksiken yo. M panse si w pa t ko gade videyo sa, m ap toujou kite l anlè a pou ou, w ap wè l ap pase nan notifikasyon, w ap ka toujou al gade videyo sa pou w kapab wè de kisa nou pale. E se swivi nou vin fè de videyo sa, nou vin eksplike w kòman tansyon an ye, jan ke m te pwomèt li deja depi nan videyo a, mwen te di, kèlkeswa tansyon an li te vini diminye oubyen te ogmante, m ap toujou ka fè yon videyo pou m kapab enfòme nou, pou m kapab fè nou konnen kòman sa ye, sitou pou frè m sè m ayisyen m yo ki gen tansyon pran wout lan. Se pou sa ke mwen chwazi fè videyo a, jis pou m ka toujou fè nou konnen de sa k ap pase. Nan lòt videyo a, mwen te fè nou konnen ke kèlkeswa rezilta ki te tonbe a, mwen t ap fè nou konnen, pozitif ou negatif, mwen t ap fè nou konnen, e kèlkeswa jan tansyon an li ye tou, m ap toujou ka fè nou konnen. E sa k fè jodi an mwen chwazi fè videyo sa, jis pou m ka ba nou yon ti ide de kòman sa ye e kòman sa ap kontinye jiskaprezan. Sa vle di, m panse ou menm ki fèk ap gade videyo sa, si w pa t ko gade videyo ke mwen te fè dènyèman, ou p ap janm ka konprann egzakteman de kisa m ap pale. Sa vle di, pou fè yon ti rezime tou kout, sa vle di, se te yon pwoblèm ki te pase antre imigran, jan ke yo kapab di l, karavàn nan t ap, yon karavàn ki t ap eseye pou l te antre nan tèritwa meksiken an, sa vle di, imigrasyon mele avèk tout sòlda yo menm, yo te anpeche karavàn sa antre. Bon, te vin gen yon gwo pwoblèm, te vin gen yon gwo difikilte nan fwontyè lan, sa vle di te vin gen yon mare kole antre imigran sa yo ansanm avèk sòlda sa yo ki t ap pwoteje tèritwa pa yo a. Sa vle di mwen te eksplike nan videyo sa kòman sitiyasyon an te ye e kòman sa t ap dewoule. E sa fè ke mwen te pwomèt nan menm videyo sa ankò ke mwen t ap bay yon lòt videyo pou m te fè nou konnen kòman sa t ap ye. Bon, se sa ke mwen vin eksplike la, se sa k fè m ap di w rete la nan videyo a jis pou w kapab tande de kisa ke mwen pral pale. Sa vle di, e avan tou, avan tou n ap di w ke si w pa t ko fè sa, ki se abòne avèk chanèl la, n ap konseye w pou w abòne avèk chanèl la, paske ou p ap regrèt si toutfwa ke w abòne avè nou, ke w aktive ti klòch lan. Lè ke w aktive ti klòch lan, kisa w di? Ou di YouTube, kèlkeswa videyo ke nou mete pou YouTube li fè w pa de videyo sa, pou l fè pou l kapab fè w jwenn notifikasyon an pou w kapab gade. Se yon videyo jis pou m kapab ba nou yon avètisman, sitou frè m sè m ayisyen yo. Sa vle di se yon videyo ki fèt an kreyòl, m panse se yon videyo ki fèt pou ayisyen menm. Sa vle di m pa di yon moun pa pran wout lan, jan ke m te di l nan lòt videyo an, men sa vle di gen anpil de prekosyon fòk nou pran. Sa vle di mwen menm pèsonèlman mwen pa nan fwontyè lan, sa vle di mwen kapab jwenn pa nouvèl ki k ap fè, k ap bay nan televizyon oubyen sou tout rezo sosyo ke mwen kapab enfòme de sitiyasyon, men mwen pa nan fwontyè lan, mwen pa konnen egzakteman, mwen pa wè ak zye m pou m ta di w kòman sa ye, men se sa k fè tou, mwen m ap toujou kapab di w, fè anpil pridan, si toutfwa ou rive nan fwontyè sa la pou al antre nan tèritwa meksiken an, fè anpil pridan, paske yon retounen Honduras li pa koute chè anpil, men sa vle di lè yon retounen yon Ayisyen kanmenm, se yon gwo defèt li ye, se sa k fè ke mwen toujou prè pou m enfòme nou de kòman sitiyasyon an ye, jis pou nou evite jan de depòtasyon sa yo, paske rive nan fwontyè la yo depòte w kanmenm, menm se yon gwo defèt li ye, jan ke mwen te di l deja nan lòt videyo a. Ok, sa vle di, jan ke m te di deja nan lòt videyo a, aprè gwo afwontman sa te fin fèt lan antre imigran yo avèk sòlda yo ki te sou fwontyè ki t ap te veye tèritwa a, sa vle di, jan ke moun sa yo te deja pran yon desizyon, yo te di kèlkeswa moun ki t ap antre ilegal, yon moun ki pa t respekte lwa imigrasyon peyi an, yo te pran l sou tèritwa, y ap depòte l imedyatman nan peyi l. Bon, jan ke m te di l deja, yo te gentan depòte plizyè nan Ondirasyen sa yo. E jiskaprezan la, m kapab di w, antre 20 janvye, 20 janvye avèk jodi an nou 23, 23 jou m ap anrejistre videyo sa ki se 23, kapab ou menm nan lè w ap gade l la gen dwa yon lòt jou, yon lòt jou ki gentan diferan, sa vle di jodi an la avèk 23, nan espas 3 jou, yo gentan depòte yon anviwon 460 moun. 460 moun sa yo, tout moun sa yo se moun ki soti nan Amerik Santral lan. Sa vle di gen ladan yo ki se Ondirasyen, Gwatemalyen oubyen Salvadoryen. Sa vle di pami moun sa yo pa gen yon grenn Ayisyen ki enkli ladan yo. Sa vle di bon si toutfwa gen Ayisyen yo pa mansyone l nan tout nouvèl ke yo fè sitou sou sit imigrasyon oubyen sou lòt sit ki sit Meksik, yo pa mansyone Ayisyen. Se sa k fè mwen kap toujou di yon Ayisyen pran anpil prekosyon. Menm ke Ayisyen pa enkli ladan men dèfwa ou konnen lè tansyon an wo, si toutfwa yo pral depòte moun, yon Ayisyen antre anba men yo, konsa yo kapab tou depòte w nan peyi w tou. Lè konsa w ap fè yon gran defisi fizikman, ekonomikman, jan ke m te di deja, fizikman, paske nou batay anpil pou nou ta rive nan dènye limit sa la, sa vle di pou yo ta al depòte nou kanmenm, menm, l ap yon gran defèt pou nou, se sa k fè ke mwen toujou di nou, pran anpil prekosyon, si w rive nan espas sa yo pou al antre, fè yon ti jan latresi, sa vle di, pa kouri pote tèt ou bay moun sa yo jis pou y al depòte w. Se nan fason sa ke mwen ap toujou la, kèlkeswa ti sa ki ajoute ladan nan dosye sa tou, m ap toujou la pou m enfòme nou, pou m ka fè nou kòman sa ye. Bon, jan ke m te di deja, yo te gentan depòte plizyè nan moun sa yo. Bon, aktyèlman la, sa vle di m panse jodi an menm, jodi an ki se 23, 23, 23 janvye, 23 janvye 2020 an la, sa vle di yo apèn depòte 200, 260 moun ankò. Yo apèn depòte 260 moun ankò, men moun sa yo menm yo depòte yo nan bis. Se nan bis yo voye moun sa yo menm pou y ale nan peyi dorijin yo ki se Ondirasyen, Ondiras, ki se Ondirasyen sèlman moun sa yo te ye, sa vle di yo voye moun sa yo nan kapital Ondiras la dirèk, sa vle di, m kapab di w, m kapab di w vwayaj sa se yon vwayaj ki fèt de Tapachula jiska kapital Ondiras lan. Sa vle di yo voye 7 bis ki plen, ki plen, ki plen Ondirasyen, sa vle di yo depòte moun sa yo. Sa vle di yo te gentan voye yon pati 220 moun, 220 moun sa yo menm, yo te fè yo ale nan avyon, yo te fè yo ale nan avyon, men moun sa yo se moun yo te depòte nan yon vil ki rele Villahermosa, Tabasco, sa vle di, m panse moun ki Meksik la konnen vil sa yo tout se fwontyè ki kole avèk Gwatemala. Moun sa yo te pran nan Villahermosa, Tabasco a, yo depòte moun sa yo nan avyon, ki se yon kantite de 220 moun. Men apre sa, maten an la, yo apèn chaje, yo apèn chaje 7 bis plen, 7 bis sa li menm li te gen yon kantite de 240 moun, ki bay yon total nenpòt 460 moun ke yo gentan depòte. Men sa vle di moun sa yo se moun ki soti nan Amerik Santral la, pa gen Ayisyen ladan yo, men kanbyenmenm, e sa k fè tou m ap toujou di nou evite pote tèt nou bay moun sa yo la, le moman, le moman bagay sa vrèman cho, paske aktyèlman la tansyon an li menm li vrèman cho, sa vle di le fèt ke sa k te fin pase an, moun yo menm yo pa negosye, yo pa negosye ditou, sa vle di sa k fè m ap toujou di nou pran prekosyon, jis pou nou pa tonbe anba, sa vle di se yon ti konsèy ke mwen te vin pote pou nou, sa vle di jan ke m te di deja, se pa t yon videyo ke mwen te baze pou m te fè, men jan ke m te pwomèt nou, m te di kèlkeswa ti sa ki ogmante nan tansyon an, m ap fè nou konnen, kèlkeswa sa k diminye tou, m ap fè nou konnen, sa k fè mwen te pran dispozisyon vin fè ti videyo a, jis pou m te kapab fè nou pa de nouvèl sa k fèk tonbe a, paske jiskaprezan la moun yo toujou nan sa k rele depòtasyon an. Men depòtasyon an, tou senpleman se moun ki soti nan Amerik Santral yo ke yo depòte. Men sa vle di jiskaprezan nouvèl la pa janm di ke yo depòte yon moun ki soti an Afrik oubyen yon moun ki soti an Ayiti jiskaprezan. Men se sa k fè m ap toujou di nou pran anpil prekosyon paske rive la nan fwontyè la yo depòte nou an kanbyenmenm l ap yon gran gran defèt, sa vle di mwen menm mwen konn sitiyasyon an kòman l ye, mwen konn kòman tout bagay ye e mwen konn kisa n ap chèche, sa vle di nou tout ki pati nou kite yon fanmi dèyè, paske lè fanmi sa wè w ap rive, ou rive nan èpòt ki se èpòt Pòtoprens lan ki se èpòt jan yo rele l la mayi gate a, lè w rive nan èpòt sa ke fanmi w gentan wè se yon moun ki vini de men de pye l ki pa menm gen yon ti valiz nan men l, kanbyenmenm se pa yon bagay k ap bon pou fanmi an e k ap bon pou ou paske nou chak nou gen yon fanmi dèyè ke nou ka responsab lè ke nou rive yon kote n ap travay, e sa k fè m ap toujou di nou pran anpil prekosyon, sa vle di pran anpil pasyans tou, mwen konseye m ap tou ba nou ti mesaj sa ayisyen m yo, frè m sè m yo ankò, sa vle di lè nou rive isit o Meksik sa vle di gen yon seri de tanperaman nou oblije kite yo, paske Meksik li menm li pa yon peyi ki ouvri pou ayisyen jan ke yo konn renmen di l lan, sa vle di mwen tou di l konsa, sa vle di jan ke nou konn di lontan an, Chili ouvri, Brezil ouvri, men Meksik pa fè pati youn nan peyi sa yo. Sa vle di Meksik li menm si l te aksepte pou ayisyen te antre nan peyi l, se an Ayiti l t ap bay viza e l t ap fasilite w viza pou te kapab pran viza pou te kapab vini Meksik. Men si w pran direksyon ou pran, ou bat tout wout sa yo, ou bat depi nan Amerik di Sid, ou bat Amerik Santral pou antre nan Amerik di Nò pou w rive la, Meksik li pa rele w, se sa k fè ou oblije pasyan lè ke imigrasyon y ap fè travay yo, ou oblije pasyan, moun nan te ba w randevou jodi ou vini l pa sèvi w, nan w ap prale ak kè kontan, w ap tounen ankò demen paske li pa t rele w vrèman, se sa k fè dèfwa, dèfwa anpil nan pòt konn fèmen pou nou, lè konsa nou enpasyan, dèfwa nou konn ap di moun yo p ap fè travay yo, oubyen moun yo bay moun twòp randevou, sesi sela, paske kanmenm fò nou kapab wè Meksik li pa ouvri pou ou e Meksik pa t voye rele w, ou konprann sa m di w la? Yon peyi ki voye rele w se yon peyi li menm ki pral met viza a la dispozisyon nan peyi w, l ap met anbasad li, l ap met viza a la dispozisyon e l ap fasilite w viza sa kèlkeswa ti bagay pou w kapab jwenn viza sa. Sa vle di jan ke nou konnen deja yon viza Meksik se kòmsi se yon trezò li an Ayiti e sa k fè ke nou kapab imajine ke Meksik li menm pa ouvri pòt pou Ayisyen lè w vin isit, kèlkeswa pwosesis ou t ap pran on mwa, 2 mwa, toujou pasyante, pa rive al fè dezòd nan biwo yo. Lè konsa, menm inosan an pral peye pou koupab, paske si w rive w al fè yon deblozay nan yon biwo, kèlkeswa sa k te la, kèlkeswa ti inosan oubyen ti inosant ki pa t nan anyen, y ap tou pran yo depòte l tou. Lè konsa, nou menm, nou tout n ap viktim. Se sa k fè mwen toujou konseye nou pasyante, pasyante, pasyante. Mwen konnen bagay yo anpil, bagay yo difisil anpil nan zòn ki rele Tapachula, Chiapas lan. Mwen konnen zòn sa a, se pa yon zòn ki gen travay e moun ap rete 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa jiskaske yo ba w yon ti papye 1 an e ki pa vrèman yon bon papye nòmalman. M panse nan yon lòt videyo m ap gentan eksplike nou kisa papye sa ye e ki kote papye sa soti e ki kote yon moun kapab, kòman yon moun kapab soti nan papye sa. Bon, se jis ti konsèy sa ke mwen te pote pou nou, Ayisyen m yo. Pasyante, pasyante, kèlkeswa n ale nan biwo yo, yo pa ba nou sèvis jan ke yo ta ba nou nan, jan ke nou konnen deja, gen anpil moun e sèvis yo, yo menm, yo p ap fèt nan lòd jan ke yo ta fèt lan. Sa vle di, m panse yon moun ki Tapachula la, Chiapas, l ap toujou di, a, moun Meksik yo menm, yo pa travay sou lòd, yo pa travay byen. Li pa sa vrèman, jeneralman, li pa konsa. Sa vle di, mwen menm ki nan lòt vil, mwen gentan wè diferans lan. Men nou menm, mwen konnen sa ke n ap viv lan, nou kapab vin jeneralize ka yo, nou kapab di se imigrasyon Meksik ki pa travay byen. Men se pa konsa, nou konnen sèl Tapachula oubyen zòn fwontyè. fwontyè sa yo, gen tout milye de moun sa yo nan men yo, kanmenm moun yo, yo menm y ap chanje sistèm travay yo, p ap travay menm jan. Men lè w rive nan yon lòt vil ki lwen fwontyè yo, sa vle di nan lòt zòn kote m ye a, imigrasyon yo menm, yo pran swen de ou, dèfwa e yo ki ede w fè afè w, e yo menm k ap chèche w pale. Sa vle di, m pa vle nou jeneralize ka yo pou nou konnen se imigrasyon menm ki p ap fè travay li, men fò nou kapab wè tou gen plizyè milye de moun imigrasyon yo menm, yo vrèman, yo vrèman, yo vrèman gen pwoblèm e yo bouke tou avèk tout moun sa yo, e sa k fè dèfwa ou gen dwa ale nan biwo a, ou kapab wè moun nan li menm se afè telefòn li l ap regle, lòt bagay l ap regle, li pa sèvi w paske gen anpil moun e yo gentan pa enterese pou ou. Sa w konprann sa m di nou an? Se sa k fè ke mwen toujou di nou pasyante, pasyante, m panse Bondye li menm ki anlè nan syèl la, li menm li kapab ede nou, pou l ede nou jwenn ti papye a, n ap jwenn nan kèlkeswa on mwa, 2 mwa, nou konnen nou pa gen nan men nou pou nou manje, pou n chèche kote pou n dòmi, men kanmenm Bondye ap ede nou, fè nou jwenn yon kote pou n repoze nou, an atandan nou jwenn ti papye a li menm, sa vle di pou nou pa rantre nan foul moun ke y ap depòte yo, paske mwen konnen deja gen zanmi m ki viktim de sa, ki yo depòte l isit Meksik san ke yo pa t nan anyen, akoz de deblozay ki pete depi w te pami lafoul, ou tou pase. Bon, sa vle di, jan ke m te di deja, mwen pa t vin rete, bon, m panse mwen m ale, randevou pa m nan se pou yon lòt videyo.